Pitit ak zanmi Ginode yo, an nou rebati Ginode an prezante nou Ginode Spotlight. Nan Ginode Spotlight pou samdi 21 septanm 2021 an, Spotlight la tonbe sou mesye Wilco Louissaint. Wilco Louissaint se nèg Jan Rabèl natif natal, nèg Ginode, nèg Deside Wòch. Se la Wilco pran nesans de mè Virginia e de pè Denes Louissaint. Wilco, aprè etid klasik li, li te deside rantre nan fakilte de dwa e de syans ekonomik nan lakou Gonayiv. Aprè 4 an, Wilco vini yon ekonomis. Byen aprè gradyasyon, Wilco pa t deside chita pou ap tann Leta pou ba l yon ti djòb, ou dimwens sektè prive a pou ba l yon ti djòb. Wilco deside vini yon antreprenè. Ebyen, se konsa Wilco, jodi a la, ap konfeksyone valiz pa bann e pa pakèt pou kapab ede timoun rantre lekòl. Ebyen, An nou rebati Ginode deside mete spotlight la sou Wilco. Jodi a, n ap gen Wilco nan An nou rebati Ginode Spotlight pou kapab pataje avèk jèn yo eksperyans li, ki sa k te deside e ki sa k te ankouraje l pou l pa rete lè bwa kwaze pou l deside vini yon antreprenè. Jodi a la, l gen pwòp biznis li, kote l ap eseye wè kòman l kapab mete yon atelye nan lakou Ginode pou l kapab bay lòt jèn opòtinite ke li menm li pa t rive genyen. Byen, jodi a, n ap envite tout moun pou rejwenn nou e pandan nou pral fè yon ti pale avèk mesye Wilco Louissaint, di Mayko pou les intimes.